Lapè, nou lapè. M monte lamontay, m kale jenou m. Si m wè papa w chanje, m ap di Bondye mèsi anpil. M t ap kontan si papa m chanje wi, manman. Si m al lekòl, l ap bon pou papa m. Li pa vle voye m lekòl, m chita la, e konnen l pa konnen sa k gen nan lekòl. Cheri, m pito pa manje ti kal manje a pou m priye pou papa w. M vle papa w chanje. Jan fwaye nou prale a, l pa bon konsa. Paske si m mouri kounye a, m mèt di m pèdi nou. Paske nou pa gen okenn edikasyon nan men nou. Wi, manman. Bonjou Janba, kòman w ye? Janba, ou menm depi w vin sot lekòl, e sèl manman w ou di bonjou? Ou pa ka salye m, m pa moun pou ou? Bonjou Janba, ou anfòm? Lekòl la te byen Janba? Ok cheri. Manman, yon konsèy pou ou. Ban mwen. Poukisa w pa al nan pòch lè w mande èd nan pòch a, pou yo ba w piman, chou, pwawo, kafe, pou plante, pou fè rèkòt, pou vann yo, pou ede w? Oh, pitit mwen, ou vini avèk yon bèl ide. Yon bèl konsèy ou ban mwen. Se vre, fò m soti nan silans mwen pou m al chita ansanm avèk papa w, pou n wè, pou n kapab voye Doun lekòl. Fòk fanm gen otonomi nan men yo. Menm jan gason an ka gen de twa kabrit nan savann li, de twa bèf. Konsa tou, fanm nan ka genyen l tou. Poukisa m pa ka gen yon komès nan men m si papa w pa la, nou bezwen yon bagay, m ka achte l ban nou? Poukisa n pa ka al sere kòb nan mityèl la tou lè m gen bezwen prete, m ap jwenn prete pou m fè aktivite a? Se vre wi pitit mwen. Men, gon sèl grenn bagay, papa w pa fin, ou konnen, papa w pa fin byen. Sa w wè, Doun? Manman, pou n jwenn papa m, n ap tann li vini, n ap rale l mennen l vini. E nou tout ap salye l nòmalman. N ap mete l chita, n ap pale ansanm avè l. E pa manti, pitit mwen. Pafwa lè yo voye w tounen pou grenn kaye, grenn liv la, sa w wè? Nou ta jwenn li lajan nan men n, nou pa bezwen tann.